Men premye bagay m ap di nou se ke Jovenel Moïse, kòm prezidan de la Repiblik, mouri an kokorat. Li mouri an kokorat. On nèg ki se prezidan, se pa nan chanm lakay ou pou yo ta vin touye w. A e premye bagay la. On nèg ki se prezidan, se pa nan chanm lakay ou pou yo ta vin touye w. On nèg ki prezidan, nèg ki vin touye w lakay ou a, pa gen okenn jan pou katye a pa ta anpeche nèg sa yo soti. Alò Jean Bertrand Aristide nan Taba, on nèg ta vin atake Jean Bertrand Aristide Taba, ou pap soti Taba, ou pap kite Taba. Donk nèg yo antre an tout kyetid lakay prezidan Jovenel Moïse, yo soti an tout kyetid lakay prezidan Jovenel Moïse. Pa gen okenn jan yon nèg se prezidan, se chèf sou katye kote w abite a pou moun ka soti lòt kote vin fè vagabondaj donk sou katye a. Twazyèm bagay, ou pa ka prezidan epi se nan bout kay sa w ke w rete, nan yon ravin. Chanm ou pa menm yon bonker. E m panse ke Yves Léonard fè tò a peyi a. Yves Léonard fè tò a peyi a. Paske si w gon kay ou konnen ke se afè ke w ap fè, fò w konnen sa se yon prezidan. E yn fwa ke l fin prezidan, l pa prezidan tèt li ni fanmi l ankò, li se prezidan peyi a, chak grenn Ayisyen. Il revient au protocole exactement, Louko Désir. Il y a le protocole. Non. Fò pwotokòl te kapab wè ke espas la pa abilite pou prezidan rete la. Pèmèt nan tout. Gen dwa ou pa fè, menm si se enterè l ye. Fò w konnen sa ou pa ka fè l. Yves Léonard fè tò a peyi a. Paske ou pa ka vann prezidan sa a kòm kay pou l rete kòm prezidan. Epi madam, mesye, on parle de président de la République. On parle de président de la République. Yon chanm yon prezidan. Bonka. Fòk gon bonka. Klè monchè. Kite moun fè tenten deyò, fè tenten. Se pa tenten tou, se dènye, se dènye, dènye resous la wi. Wi. Yon chanm yon prezidan fòl gon safe, fòl gon safety, fòl gon, fòl gon bunker, fòl gon kote, yon dènye pòt ki fèmen. E sesi menm si gen tranbleman de tè. Kanpe min. Le tan kòmsi pou nèg yo fin fè sa fè pou rele ranfò, pou yo vini. Fini. Epi pou yo sove w. Se sa yon prezidan, madanm, mesye. Sa di ke le prezidan Jovenel Moïse mouri an kokorat. Paske la gen de bagay ki pa ta dwe rive kòm prezidan de la Repiblik. Sa se premye konsiderasyon, madanm, mesye. Alò, sou sa, anvan w ale nèt, Louko, sou kesyon kay lan, e, m pa t ap blame Yves Léonard, m t ap plito blame, e, jan Esaïe sot di l lan, pwotokòl palè nasyonal, e fanmi prezidan, prezidan li menm. De Yves Léonard, se paske se zanmi l, li konnen trè byen kay sa pa bon pou prezidan. Paske yon prezidan de la Repiblik, m panse depi w vin prezidan de la Repiblik, menm ke w pa t konn sa l ye pandan w nan kanpay, men yn fwa eli, ou dwe vin konn kisa ki yon prezidan de la Repiblik, kisa ki mache avè l, avèk pòs lan. Donk sa vle di, depi lè premye, te gen yon bagay ki te pase anvan. M pa sonje, te gen yon diskisyon pou te kraze kay. Vwala, pou te kraze kay. Nou te pale de sa ke prezidan, se pa kote pou l rete. Kote espas sa a, pa kote pou prezidan rete. Josué Lexidor, Pierre Martin Tatout, Esaïe César, enfòmasyon! E pa premye fwa nou atake Jovenel Moïse lakay li. Sa w di m la a? Enfòmasyon! E pa premye fwa ke nèg a zam kagoule, bandi ame atake prezidan Jovenel Moïse de regrete memwa lakay li. E pa premye fwa. Gen youn nan fwa yo, se laktyèl mè de Petyonvil ki sove prezidan an, k al kouri dèyè bandi yo nan ravin nan, nan Pèlren 5, Nòmil. Youn nan fwa yo. Ah bon? E si l vin majistra jodi a, sa se youn nan rezon yo. Lè sa a li potko mè, non? Misye poko majistra lè sa non. Li pa mouri menn la, li majistra Petyonvil la. Al mande li, mande l! E pa premye fwa bandi, nèg ame, kagoule, atake prezidan Jovenel Moïse lakay li nan Pèlen 5. E youn nan fwa yo, se majistra, l'actuel maire de Pétion-Ville, ki te sove l a tout ekip li. E kounye a Pierre, daprè mwen te la tout. 2 jou aprè, prezidan okouran kiyès ki te voye bandi lakay li. Li konn kiyès ki te bay lajan an, li konn kote yo rete, ki biznis yo genyen nan peyi a. Li pa fè anyen. Li pa fè anyen. 2 jou aprè. Alò sa tou se te yon mwayen pou te ranfòse sekirite l, men tou espas lan si es pou apwopriye espas kote l ap viv lan, si l kapab, sinon kite l. Gen de bagay ki rive w pè maten la tou se ou menm ki pou, se ou menm ki kite l rive w. Sa se klè. Gen de bagay ki rive w pè maten la tou se ou menm ki kite l rive w. Jodi a prezidan Jovenel Moïse li nan pye verite l paske jisteman li pa t òganize l antanke prezidan. Paske un président c'est un président. On chèf ret on chèf. On chèf ret on chèf. Se sa se premye konsiderasyon yo. Dezyèm konsiderasyon. Odyo nou tande ki an boucle sur les réseaux sociaux. Le gouvernement haïtien à travers le ministère de la culture konfime ke se vwa madam la première dame Martine Moïse. Mwen, mwen doute fò ke se vwa madam Martine Moïse. Mwen, mwen Louko Désir. Si se ta li, si se ta vwa vre, t ap gon gwo pwoblèm. Je veux dire pourquoi. Nan pawòl yo. Al retande vwa madam Martine Moïse sa yo prezante kòm vwa madam Martine Moïse la. Dayè se yon vwa ki fèt nan studio. E, e, e. Epi dezyèmman, se yon tèks ke moun nan ap li. Twazyèmman, madanm, mesye, si se madanm nan jiskaske l di se te li menm vre, li t ap yon odyo, se te yon voice. E ou wè odyo nan telefòn, kòman l soti, kòman l sonnen tou. Al retande pou n wè. Donk, sa reprezante kòm vwa madam Martine Moïse, la première dame de la République. Anvan l antre nan operasyon, nan sal operasyon. Anvan l antre sal operasyon. E yon moun ki pran 3 bal. Youn nan hanch, youn nan senti, youn nan bouda, youn nan bra. Sa di moun sa Pierre Martin Latout. Il faut dire gwo bal, bal, bal verite. Bal verite. Sa di Pierre Martin Latout gon doulè la k raje la. Ou prèske mete m nan yon pozisyon pou m al chèche konnen. Men fò w al chèche konnen. Non, koute, koute. Fò w chèche konnen. Non, men ou prèske mete m nan pozisyon pou m al chèche konnen. Se klè, ok. Epi moun k ap pale yo. Jodi an Martine Moïse, première dame de la République, gen dwa pa tounen menm moun nan ankò. Li pa sou kont tèt li tou. Tande wi. Piga n met nan tèt nou ke Martine Moïse pa ka vin di tout bagay. Paske lè Ozetazini Damerik. Si Martine Moïse première dame de la République, si se te Kiba l te ye, Pè Maten ta tou suiv mon regard. Poukisa tou, alò gen kesyon ka poze, poukisa se lè Ozetazini yo kouri avè l anvan? Jeneralman, jeneralman lè blesi yo, jeneralman wè lè nou malad ki bò n kouri anvan, se Kiba. Pa met nan tèt nou ke Martine Moïse pa ka di tout bagay. Paske kote l ye la a, li sou siveyans FBI kanmenm egalman CIA, kanmenm. Non, sa se klè. Non, men sa se klè. Fò nou klè sou sa. Fò nou klè sou sa. Kanmenm, madam, mesye. Donk pa met nan tèt ou ke l ap kapab vin di tout bagay. Si l te Kiba, sa se otre choz. Men Ozetazini Damerik, 1, pa bliye se yon premyè dam de la Repiblik, donk sekirite l fòk li garanti. Paske pa bliye ke moun ki touye prezidan Jovenel Moïse yo, jiska prezan poko alèz nan peyi a. E m pral pale avè yo toutalè. À travers le monde, il faut dire, à travers le monde. Yo pa alèz nan peyi a. E yo poko janm ap alèz nan peyi a. E kò si Martine Moïse la pa mouri. A wi. E si yo ta jwenn okazyon, chans pou elimine Martine Moïse jodi an, y ap fè l san ezite. E menm jan tou jodi a tou, jeran lakou a, bòn nan, sèvant lan, enben fò yo ba yo sekirite wi nan peyi a. Pitit Jovenel yo, Jean Marline ki te anndan an, fò yo ba l sekirite wi. Paske yo te wè, yo te tande, yo t ap gade. M pa konnen si le ministre des affaires étrangères haïtien. Claude Joseph. Pral ka osi long pou pèmèt ke se Ayiti ki gen kontwòl sekirite fanmi sa a, kote yo ye a. Pa gen bagay konsa. Men, li enpòtan aske sekirite, donk fanmi sa a, ok, li jere. Louko, otomatikman, anbasad ameriken oubyen Nasyonzini ka nan men yo. Konprann sa m vle di w? Li otomatik. Li otomatik. Wi, li otomatik. Li otomatik. Donk, li rive Ozetazini. E se nòmal aske pou li rive Ozetazini. Paske, bon, se Nasyonzini ki la, k ap jere peyi a, se anbasad ameriken. Donk, sa vle di ke se vi. Mentnan, jan w sot di a, jan w sot di a, sa vle di ke gen sèvis sekrè ki akonpanye l. Wi, se klè. E k ap pran premye son. E lòd ap pase pèsonn pap ka pale. Sa, sa, ti bagay sa yo nou konnen yo Non monchè, sa nou konnen pa mete tèt ou kòm Baba vin la, li pral pale tout bagay, li te wè Cécile de entèl, non, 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 Si sa te fèt sur le vif, ok. Kote l ye a, kote l ye a. Ou wè kote l ye a? Sa vle di ke tout tan m te kab di w sèvis sekrè pa ba l lòd pou l pale ak lòt moun, E nan fanmi li tou, yo ka di l men kiyès y ap asèpte, men kiyès yo p ap asèpte. Kòrèk, kòrèk. Pou yon ti bout tan. Kòrèk. Dat, nan tan pa yo, nan moman pa yo. Mentnan, fòk, se apati de madanm, anfèt, se apati de madanm nan yo pral jere sitiyasyon an. Yo pral konn kisa sitiyasyon an ye. Mentnan, atravè de biwo yo, reprezantan yo isi, pou mwen menm, yo gentan konn kisa sitiyasyon an ye. E nou kou, ekout, otomatikman ou tande White House oubyen m pa konnen Depatman Deta ta genyen enpe lame, twoup pou yo ta voye ann Ayiti, ou wè yo kanpe bagay la ye paske yo gen enfòmasyon nan men yo. Yo konnen bagay la se yon bagay ayisyen, e pa etranje. Si etranje, donk se yon djòb yo vin fè, men si gen etranje, m pa konnen. Men se yon bagay ayisyen. Ok. Twazyèm konsiderasyon. Madam, mesye, Jovenel Moïse c'est un président de la République. Kòmsi Etazini pa okouran de asasina la. Et un mois de cela, le directeur de la CIA te an Kolonbi. Tande mon frè. Kòmsi lèzamerikens pa okouran. Youn nan responsab sekirite prezidan tou, kèlke jou avan te Kolonbi tou. Te Kolonbi. Wi. Paske yo trase vòl Dimitri Herard. Kòmsi Etazini pa okouran de asasina. De dwòn yo di, mwen di yo di, antre gimè, mete l pou nou. De dwòn yo di ke yo te remake sou tèt kay prezidan Jovenel Moïse la pandan operasyon t ap fèt la, se te ki dwòn sa yo? Se te ki dwòn? Kòmsi daprè nou menm Karayib la se yon kòmsi se yon mache ki lib li ye? Pou planifikasyon pou yo asasine yon prezidan nan Karayib la, epi pèsonn pa konnen, sèvis sekrè ameriken pa konnen. Gen de kesyon k ap poze la tou wi. Èske te gen yon koupe fache ant lèzameriken avèk le prezidan Jovenel Moïse aprè son vwayaj donk an Turquie? E ann raple pou listwa ke kèlke semèn avan, n ap analize. Le prezidan de la Repiblik li te resevwa lèt de kreyans yon anbasadè de la Risi nan peyi Dayiti. Konprann byen, madam, mesye. Piga n panse ke se yon ti bagay piti ki pase la. Dayè m wè ke kòm se prezidan Jovenel Moïse de regrete memwa, e sa fè jodi a tou gen de nèg wè ki ap pran de pozisyon nan peyi sa, ki bliye istwa peyi Dayiti. Madam, mesye, se regretab sa n ap pale a la. E vrèman regretab. Jodi a pou n ap pale de yon prezidan an fonksyon ki a ete asasine pa de mèsenè, donk sou kabann lakay li. E prezidan sa se yon prezidan ayisyen, sa fè katriyèm fwa sa repete nan listwa. Sa fè senkyèm fwa sa repete, senkyèm fwa sa repete nan listwa. E nou se sèl peyi nan Karayib la, an 5 fwa ki asasine prezidan l, sèl peyi. E yo sòti nan le Gran Nò. Yo sòti nan le Gran Nò. Sa vle di ke se trè regretab sa n ap pale a la. Men jodi a, lanmò, asasina prezidan Jovenel Moïse lan, ou konn sa fè ke m p ap bat bravo, men moun ki òkestre asasina a, gwoup ki asasine prezidan Jovenel Moïse la, jan yo asasinen l lan, m ap di nou mèsi. Ou konn poukisa m ap di nou mèsi? Paske asasina prezidan Jovenel Moïse la, jodi a, dwe kale je tout jèn gason, jèn fanm ki nan klas mwayèn nan. Jodi a, asasina prezidan Jovenel Moïse la dwe fè n konprann ke jodi a gon gwoup ki pa vle majorite a evolye nan peyi a. Bay tèt ou klòch. Asasina prezidan Jovenel Moïse la fè n konprann jodi a peyi sa p ap janm gen kouran 24 sou 24. Bay tèt ou klòch. Asasina prezidan Jovenel Moïse la fè n konprann ke 90 pousan peyi a nou se esklav yon ti gwoup ki pa vle okenn nèg nwè avanse. Avanse. Klòch. Jodi a mèsi anpil mesye. Mèsi anpil paske nou kale je tout jèn gason jèn fanm nan peyi a. Jodi a nou kale je tout jèn gason jèn fanm nan peyi a. Nou menm ki fè pati de klas mwayèn sa a. M di nou mèsi anpil mesye. Paske se lwil nou mete nan motè. Ok batay kap mennen nan peyi sa pou peyi sa chanje. Nou mèt vire tounen l, nou mèt vire tounen l, nou mèt vire tounen l e map di sa maten nan emisyon maten deba. Piga n panse ke nou menm ki touye prezidan Jovenel Moïse e ke tout moun pral anpè. E wi. Piga n panse. Nou menm ki touye prezidan Jovenel Moïse e ke nou pral kontinye viv san pwoblèm nan peyi a. E vre, nous sommes plus en 1915, nous sommes en 2021. Toujou sonje sa. Jodi a ou ka bat bravo, mwen gen de nèg k ap bat bravo, ki fè gwo tweet, k ap pale w de boum boum, tchèk de boum boum, pa gen pwoblèm. Epi se yon gwo satisfaksyon pou ou, paske gon ti nèg nwè ki te la, ki t ap fè efò pou chanje de bagay nan peyi a. Bon defi. Ok? Epi gon klas ki deside asasine l. E de fèt, yo asasine l. Epi ou menm, ou kontan. Kòm ti esklav. Ou kontan. Kòm ti nèg nwè. Ou kontan kòm voryen. Ou kontan. Ou kontan. W ap toujou esklav bèt sa a. W ap toujou esklav sa yo. Mesye, m p ap ban nou manti, m di nou mèsi anpil. Paske asasina sa a, jodi a, nou pa konn sa l, nou pa konn sa l pote nan peyi a. Paske mwen menm m mache nan tout peyi a pandan 3 dènye jou sa yo, m wè, m tande. Asasina prezidan Jovenel Moïse la, li kale je, li ouvè lespri tout jèn gason, jèn fanm nan peyi a ki fè pati de klas mwayèn nan. Enben, konsa yo di, jamè, jamè, jamè. Sa k pase? Sa k pase? Enben, yo di jamè, jamè, kounye a menm kisa w di w menm? N a kontinye touye. Men fò n konnen. Fò n konnen. Ou konn sa pou n konnen? Nou konn sa pou n konnen? Vous écoutez Matin Débat. Di Bondye mèsi se yon Jovenel Moïse nou jwenn. Di Bondye mèsi se yon Jovenel Moïse ke n jwenn. Paske li idantifye nou kòm vòlè nan peyi a. Li idantifye nou kòm kriminèl nan peyi a. Malgre sa, li pa arete nou e li pa fè touye nou. Di mèsi, di Bondye mèsi. Di Bondye mèsi. Se yon Jovenel Moïse ke n jwenn. Paske Jovenel Moïse malgre ke li idantifye nou kòm vòlè, li idantifye nou kòm kriminèl nan peyi a. Malgre ke li jwenn tout kò nou, tout men nou tranpe nan sa k pa bon nan peyi a, epi l kite nou la kanpe. N ap viv nan peyi a. Li kite nou, nou pa al nan prizon. Li kite nou. E pou nou di l mèsi. E de fèt, se yon lwa de la nati, madam, mesye. Jodi a, nèg la pa manje w nan maten la tout, ou te gen posiblite pou manje nèg la, epi w pa manje l, jodi a l manje w. Écoutez Matin Débat. Menm jan nan foutbòl, lè w ap rate gòl, ou pran gòl. Te gen yon lè, te gen yon tan, j'étais aux côtés du sénateur Youri Latortue. Sa fè 2 fwa m bay blag sa a. Le sénateur Latortue, le matin la tout, te nan yon batay anfas Jacques Edouard Alexis. Pandan nou Gonayiv. 2007, 2008. 2007, 2008. Pandan ke nou Gonayiv, n ap regle afè bagay chanpyona foutbòl, afè bagay festival. Senatè Latortue rive Gonayiv nan vandredi swa. Nan samdi maten, li di m, Louko, m oblije antre Pòtoprens. M di, sa k pase, senatè? Bon, yè swa w vini, li di m non. E politik m ap fè, gon repons pou l al bay nan ranmase a Jacques Edouard Alexis. Li di m, Louko, youn nan bagay pou w aprann nan lavi, ou an politik se kif kif fè maten nan tout. Pa gen dòmi. Se Matin Débat. An politik se kif kif. Pa gen demi mezi nan politik, madam, mesye. Paske, jodi an, mwen te di l nan Matin Débat, ènmi ke w fè an politik la se yon ènmi pou lavi. Sa fè gen nèg jodi a ki pran kamera yo k ap fè videyo sou lè rezo sosyo. Yo di w mesi, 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 mesi! Mesi fè gòl sou yo! Paske jisteman, le prezidan Jovenel Moïse pa t alawotè. Le prezidan Jovenel Moïse pa t alawotè. Vous écoutez Matin Débat. Paske si l te alawotè, l t ap konnen ke jodi a, ènmi ke l fè an politik yo, se dè zènmi pou lavi. Pa gen bagay konsa ki egziste, madanm, mesye. Nèg a te ènmi w an politik, demen maten w tande se zanmi w. Pa gen bagay konsa. Nèg sa p ap janm bliye w. Ou pa gen dwa tou non plis janm bliye l. Jodi a w nan yon peyi, w ap goumen avèk yon pakèt nèg nan peyi a. Nèg yo pwisan ekonomikman. Yo se dè kriminèl nan peyi a. Epi w annik lage kò w ba yo, e ou pa òganize sekirite w, prezidan kisa w ye la a? E defèt jodi a nèg yo imilye w. Yo imilye prezidan Jovenel Moïse. Yo asasine Jovenel Moïse kòm prezidan tankou se yon ti vagabon, yon ti kidnapè. E jodi a, m p ap ban nou manti, yon moun ki pran plezi nan sa, se tèt ou ke w ap ri. Paske ou ka dakò ak Jovenel Moïse ou pa janm te dakò avè l, men jodi a li inakseptab pou un président de la République, pou yon gwoup de nèg pou enterè pèsonèl yo, yo asasine prezidan an. Kòm mwen di n se Jovenel Moïse. A wi. E pou n di Bondye mèsi, se avèk yon Jovenel Moïse ke n te jwenn, e tonnè kraze m, nou pa t ka fè sa sou Aristide. Sa ki pi mal nou te ka fè Aristide, Matin Débat. Sa ki pi mal nou te ka fè avèk Aristide, se pran l mete l nan avyon al avè l. E de fèt li tounen nan mouda nou. Ok, nou pa ta ka fè sa avèk Aristide. Sa ki pi mal nou te ka fè avèk Aristide, se te pran l mete l nan avyon. E de fèt, pandan 2 fwa l tounen ankò la nan peyi a. Yo tòtire prezidan an. Yo tòtire prezidan avan l mouri. A di yo te fòse, yo te fòse l pou l siyen yon bagay. Pa posib, mon frè. Tòtire misye. Pa posib. Antouka, si gen leson ki pran, gen leson ki pran. M p ap ban nou manti. E si n pa pran leson de sa k pase a, medam, mesye, se ke n pa moun, se ke n pa sitwayen peyi a. E jodi a, li lè li tan pou n kwaze bra n, pou n sispann kwaze bra n, pou n di ke bagay peyi a pa regade n. E jodi a, ou menm ki se jenn gason, jenn fanm nan peyi sa a, si asasina sa a pa ouvri zye w, li pa ouvri lespri w, ou mèt konnen ke w pa moun. E si se yon siyal ke sektè sa a voye bay peyi a, e m ap di sektè sa a ke ce signal est bien reçu. Ce signal est bien reçu. Donk se yon siyal ke yo voye pou yo fè tout ti nèg konnen lè w prezidan, gen de bagay ou pa ka fè fas a de sektè nan peyi a. Se yon siyal ke yo voye pou yo fè w konnen ke, ekoute, peyi sa a, se yo menm ki mèt peyi a. Se yon siyal ke l ye. Antouka, le signal est bien reçu. Donk, madam, mesye.